bagay, sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt. Depi w wè vizaj sa, ou wè ti tonton sa, li pa lòt ke Ti Eka Opak. Bon, jodi a m pote yon lòt videyo pou ou. Bon, anfèt, se pa mwen. M vin avèk yon lòt videyo pou ou, bon. Se bagay serye nèt. M vin avèk yon lòt moun, yon lòt videyo pou moutre nou kòman pou nou travay devan ponyèt nou. Bon, nou konnen pa m nan pa tèlman gwo anyway. Men m vin avèk yon moun ki gen anpil eksperyans nan domèn nan e ki fò pase m. Malgre mwen te moutre, e pa vre, e blag m ap fè. Bon, guys, m swete pou nou pran tout tan nou pou nou gade videyo a, pou nou pran leson, pou nou gade mouvman yo e pou nou ka fè l lakay nou. Yo vrèman fasil, yo pa difisil, e si m te ka di w se menm jan an lè ou t ale nan gym, se menm jan. Like, ou pa bezwen kòmsi ale nan gym pou fè mouvman. Gen de mouvman ke ou ka fè lakay ou ke w ap jwenn rezilta. Swiv videyo a jiska lafen, e pa bliye, si se premye fwa w ap pase sou kanal sa a, li enpòtan, peze sa a. Wè sa ki make, ki wouj la, peze l. Peze sou li epi wap tou subscribe avèk chanèl la wap fè pati de fanmi an wap jwenn bon workout wap jwenn video komedi wap jwenn tout bagay sou kanal sa. Nan lòt video a guys m pap pale anpil. Nou pati! Premye mouvman an son mouvman ki trè senp. Wap wè kòman l mete men l atè a epi li detire pye l dèyè. Lè wap fè mouvman an, fè l yon fason ke ou konnen wap alèz ladan l. Epi senti w sipoze dwat, osinon ou ka fucked up. Fò w pran san w pou fè l byen, ou pa bezwen kòmsi fè anpil ladan l, si w fè sèlman 8 grenn ou fè 10 grenn li ankò pi bon. Ann ale! Nou pase pou yon dezyèm mouvman. Dezyèm mouvman an, w ap sèlman bezwen 2 chèz. Epi, w ap mete men w egzakteman fason ou wè l mete men l lan. Epi, w ap mete chèz la yon fason ke ou konnen w ap alèz ladan l. Detire pye w dèyè ankò, se kòmsi menm jan avèk premye mouvman an. W ale tou dousman. Ou pa bezwen kòmsi fè gran efò, paske mouvman sa se yon mouvman ki di l ye nenpòt jan w fè l, ou pa ka pa pran. Nou pati pou yon twazyèm mouvman. Twazyèm mouvman an, w ap bezwen ankò 2 chèz. E w ap bezwen yon bagay pou mete pye w pa dèyè, jan w wè l mete yon iglou. Epi, w ap fè l menm jan avèk ou te fè ni premye mouvman an, ni dezyèm mouvman. W ap mete men w menm jan. Epi mete pye w sou yon bagay ok ou konnen w ap alèz. Pa fòse tèt ou, si w fè 10 grenn ladan l, li bon zanmi m paske mouvman yo difisil, ou pa pase nan touye tèt ou, nou fè l yon fason ke pou w ka jwenn rezilta ke w ap chache a. Nou pati pou katriyèm mouvman. Katriyèm mouvman w ap bezwen yon sèvyèt. W ap kenbe sèvyèt la nan pwent epi w ap mete pye w nan mitan sèvyèt la. Petèt li ka yon dra oubyen nenpòt bagay li ye a. Epi, ale tou dousman. Si w ka jwenn yon kote pou pran ekilib, ou kapab fè l tou. Paske si w pa abitye fè mouvman sa a, ou ka tonbe ladan l. Zanmi m, pran anpil atansyon paske mouvman yo, yo trè, trè difisil. Nou pase pou senkyèm mouvman an. Senkyèm mouvman an, li trè fasil. Ou kapab itilize yon galon dlo oubyen nenpòt sa l ye a. Men nou menm nou itilize yon bagay gaz. Men li trè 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 fasil, mete w an bon dispozisyon paske ou pa dwe twò bese twòp paske li ka fòktòp senti a. Mete w yon fason ki nòmal, pa bese twòp, epi nou pati. Nou pati pou sizyèm mouvman. Sizyèm mouvman an, w ap sèlman bezwen ti bagay sa ou wè ki nan men l lan, but ou ka jwenn li nan Walmart oubyen nan Ross. Epi mete w an bon dispozisyon, ou ka chita sou yon bankèt oubyen sou yon chèz tou, yon fason ke w ap alèz. Epi mete ti bagay sa nan biwo w, jan w wè l mete l la, epi kenbe l, epi ou prale zanmi m. Mouvman yo trè fasil, li trè fasil, se ou ki pou fè l byen. Nou pati pou dènye mouvman an. Dènye mouvman an, w ap sèlman bezwen 2 altè oubyen li ka yon sèl tou. Epi mete w yon fason ke w ap alèz pou pwent la ka byen travay. Ou pa bezwen ale fò, ale slow, ale dousman zanmi m, ou pa bezwen touye tèt ou pou al hip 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 pou ka domaje epòl ou, ou ka fucked up shoulder ou. But ou sipoze mete w alèz e ou pa bezwen ale twò fò paske ou konnen ponyèt la li vrèman sansib zanmi m. Hey zanmi m fanmi m ou menm ki renmen al nan gym video sa sot gade la si w swiv tout konsèy yo wap toujou kenbe kò a djanm menm jan l te ye ankò nan moman kowonaviris la nou konnen anpil nan nou menm nou ret lakay nou pou nou ka pwoteje tèt nou swiv video sa pa bliye abòne avè chanèl la share video sa avèk yon fanmi w yon zanmi w pou w ka jwenn plis konsèy de workout se yon fason pou w ka kenbe kò a djanm. Yon lòt fwa ankò, n ap jwenn plis.